Nèg sa, kote telefòn li ye? Kote telefòn li ye? Li mete l nan plàn. E vòlò k ap mache. Li mete l nan plàn pou l al fimen bòz. E vòlò. Telefòn nan sonnen, papi. Kounye a, w a di m deregle twò vit. Ou pa deregle non, ke mwen pa bezwen. Kiyès ki fout yès? Oh. Bon, bon, bonswa, ti Fara. Kòman nou ye? Ou mèt vin chita, ou mèt vin chita, ou mèt vin chita. Ou mèt vin chita. Ou va eskize m si w ap pale fò nan kay la la, men gen derespektan k ap fèt anndan kay la. Mwen m pa ka gason anndan kay pou frekan sa yo ap fèt. Hilary, w a di m pale twòp? W a di m nève twò vit? Depi nan baryè a, m tande vwa mesye Pierrot. Kòman nou ye? Enben, nou la! Nou la! Ti jèn tankou ou menm ak Gabriella ap mete m nan pwoblèm mwen menm. E Gabriella vle touye m. Li vle m fè tansyon, sik, tout bagay pou l touye m. Non, non, Gabriella pa ta fè w sa non. Non, w a di m pale, cheri, cheri, ou wè m gen rezon m pou m pale. M gen rezon m. Jenòm nan ki Bon, bon, Jerry. Vakabon sansal yo rele Jerry rete nan zòn nan. Ou konnen pase m, ou konnen pase m. Se nou menm ki fè afè nou a nou de. E nou de k toujou ansanm, ou konnen Gabriella ansanm avèk grenn sal sa. Zanmi, mesye Pedro, kote pa pou mwen. Pandan m ap vin la. Sa k genyen? Vakabon fè aksidan li mouri? Li ta bon. On vòlò ta mouri. Mwen montre w. Papi, ou pa ka pale konsa. On vòlò ta mouri, lapolis pa ta bezwen ap fè tout travay sa yo. On vòlò ta mouri. Pandan m ap vin la. Sa y gen, sa y gen, li mouri. Yo tire l nan vòlò. M te toujou di se on vòlò miche ye bò isi an. Mwen men Jerry m wè bò lari an. Men ni. Chyen k abitye bwè ze, se ze y toujou bwè. Wè kòchon an, ou mèt pran yon benyen, yon pafime, l ap tounen nan labou an. Men fout li. Jan m wè sa la. Men fout li. Men ni. Vakabon se kisa yo fè? Se bò lari k tafya nan men y ap bwè. E vakabon yo ye. Men m rive la, m pa rive la. San mayo, chemizèt sou li. Men, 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 Gabriella mete m non. Bon, sa y ap tann la? Manje sa, w ap fout manje tout manje. Yon gason k ap vin pran de fanm nan yon sèl kay, mezanmi, nou p ap ka rive. Ah, se sa l ap mache regle. Wi. Ou pa tande? De fanm nan yon sèl kay. Ou pa tande? Bagay sa pa ka. Fèmen bèk ou la, wi. Fèmen bèk ou la. M pa fout jete w. Bon, m pa fout bezwen kòb. Li pa janm ka rive bonè paske gen de fanm nan yon sèl kay. Ah bon? Ah, se sa l ap mache fè? Wi, sa l ap mache fè. De fanm nan yon sèl kay. Epi sanwont la poko l ap kri, m ta fout l yon souflèt wi, Hilary. Ah non, mesye pa li twò fò non. Bon, talè Hilary, genlè fout chanje, bon, Hilary, tounen nan lopital la pou y al di nurse sa se pit. Silans la, fout silans la. Li ka vini, li ka vini pita, li ka vini nan aswè paske ou konnen pita, li ta pi bon. Non, on konplo li fè wi. Kwè m si w vle on konplo li fè pou li touye m. Paske, depi m la l konnen l p ap janm anpè avèk vagabon sa. Kounye a l ap pran pòz ri, l ap lat figi l sou kanape a la wi. Bon mwen menm, cheri, top, m pa nan malpwòp. Gade, m pa nan, gade, m pa nan tout malpwòpte sa yo mwen menm, m ap kite kay la. Don Pedro. Non, frè, m ap kite kay la. Si w vle swiv mwen, swiv mwen, m kite ti grimas sa la. Fon bese, fon bese, Don Pedro. W ale twò fò. Gade, anba chalè sa, mezanmi. Yon nèg gen de fanm nan sèl kay. Bò lari an, ou menm l ap bwè tafya ou menm. Vakabon se bò lari sa rete. San chemizèt. Grenn sal se bò lari sa rete. San mayo, chemizèt sou li, mayo nan kou. Li genlè sot vòlò kèk kote, kèk ka magazen sot ka. Ti ta plat yon bagay nan figi l la wi. Li te ka gen randevou avèk yon lòt fanm tou, sa t pou di w. Farah, silvouplè. Fout kite l pale, fout kite l pale. Oh, kòmsi se sèl ou gen kòm fanm. Kounya l fin pati non, li pa bezwen ankò. Kounya e rès Gabriella k la wi. Ou ka wè e vye rès li k la wi. Mennen l lopital la fè l rive nan tèt li. Oh Jezi papa. M pa kwè l t ap pale twò fò non. Men pwoblèm, w ap rele moun nan ou pa jwenn li. Mwen gade, moun pa bezwen ap rele vakabon grenn sal pou mwen la ankò. Li mèt vin la e pa pou mwen li vini. Li mèt vini e pa pou mwen, pou mwen. Yon vakabon m bay randevou depi a midi. E inè li pral fè la wi. Bon menm manje a mwen m pa bezwen manje ankò. Sanm gate. Gabriella pa nan anyen menm ke. Sa bon sa w konnen? Sa w konnen w ap defann pou li an? Mezanmi Gabriella. Non zanmi, an di nou vole menm degre. Non, nou pa vole menm degre. Tout bagay yo nou konnen yo. Non, degre Gabriella vole a poko rive ladan. Ou kap gade l. Non. Kòman, kòman? Non. Kòman, kòman? Eksplike m pi byen. Degre Gabriela pou m pa vole l. Woy! Gabriela! Sot la cheri. Non, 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 non. Ki degre m vole sa? M ap fout kite kay. Non, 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 non. Gabriela di w degre l vole, w pa vole l. Non, non, ban moun. Li la ou tande? Gabriela gen degre l ap vole, menm ti Fara pa vole l. Yo grandi ansanm nan katye a la, dayè se sèl Fara m konnen k plizoumwen zanmi l, paske se yo k prèske kole menm bagay la, pa vre? Gabriela gen degre l vole, ti Fara pa vole. Bon mwen menm, m kite sa, non m kite bagay sa. Hilary, Ton Pedro, Ton Pedro, fon poze, fon poze. Hilary, gade, m pa konn nan kay la tout jounen, se ou k konn nan kay la. Stil de degre lougawou galpòt sa yo se ou k pou konn yo. Eskize m tonnè! Eskize m, eskize m. Ta plati figi sanwont lan. Manmi Hilary cheri banm esplike w. Lè m e nou konnen granmoun yo. Ou wè Pedro nan tansyon sa l ye an la. Banm di w manmi Hilary. Lang mwen pale, lang jèn yo granmoun yo pa konprann li. Ou konn sa k pral pase la? On granmoun bagay li ye la. Mwen m son move timoun. Nan sans m te vle di sa, mwen m son move timoun nan jouda. M ap di l konsa ke degre Gabriela ap vole a m pa. Mezanmi men malfini Gabriela ye, ou pa ka vin di konsa degre l vole a ou gentan konnen pap fè papa l plezi. Se li k mal pran l paske mwen m son move timoun nan jouda m nan tripotay, m ta di Gabriela son bon timoun li ye. Non, ou di degre l vole a, ou menm ou menm ou pa vole ladan. E pandansetan ou gentan wè moun nan nan yon nivo ki gentan depase. Se mesye Pedro k mal pran l e pa mwen menm. Mèsi pou vizit lan, mèsi. Men mwen m ale Gabriela cheri mwen. Pedro ale deja. M ale. Mwen bagay sa ou pa fè dakò. Ah cheri, bagay sa pa pou tan ankò cheri, m di w bagay yo chanje cheri, pa kipe moun. Si e satisfè m pa satisfè. Ah baby, sa w di konsa cheri? Kòman w pa satisfè a cheri? Kòman, kòman? Kòman w pa satisfè non cheri? Bon e premye cheri avan m marye cheri w ap di sa. Nan ki pwoblèm ou mete moun la? Kòman nan ki pwoblèm m met moun la manmi? E mwen menm ki fè Jerry pa vini, e mwen ki fè l pa pran apèl la? Ou pa wè nivo papa w la non. Enben sa w ap fè nan ka sa? Kòman sa m ap fè a? Te kwè ni ou menm ni Fara nou toulède a e menm nou ye wi. Ni mwen menm ni Fara kòman sa? Kòman kòman sa? Kòman w pale avè m la? M pa konnen non, e mwen te wè la ban m ale. Oh gade yon tenten m ap pale avè l li vire l ale. Gabriella! Oh oh! Gade yon tenten wi. L ap bat mwen. Gabriella ap bat mwen. Gade yon kaka mesye. Men l vire do l ale premye fwa m wè bagay sa wi. Non, ou ka di bagay la san pa konnen. Ou konnen moun nan zòn yo jouda wi. Gaby! Oh, cheri, sa Gaby? Ay, men rele konsa wi. Gaby! Sa gen cheri? Gaby? Anfòm? Sa genyen? Oh, vini, vini, nan chita, nan chita. Sa gen cheri w ap kriye? Cheri, ban m ti espas, chita la. Chita la, chita la. Oh, sa genyen? Sa gen w ap kriye konsa? Sa genyen? Sa gen w ap kriye la wi? M konnen m te pale w ke m te renmen ansanm ak Jerry. Kounya la. Papa m te asepte pou l te vin lakay lan pou l te ka prezante. Kounye a n ap tann Jerry, jodi a depi bò midi m pa janm ka jwenn li. Kounye a la menm m rele l m pa janm ka jwenn li. Lè n resi pran nouvèl li, m pa ka jwenn li nan lari a, e kleren l ap bwè. Kounye a w konn jan papa m ye. Stanley, al chèche vakabon nan e zanmi w li ye, al chèche vakabon. Ou wè nan ki eta l mete tifi a? Men m ap vini, m ap vini, ou pa bezwen kriye Gabriella, m pral tcheke l, m pral chache Jerry kounya la. Tèt chaje. Cheri pa kriye. Oscar, Kounya tout moun ap mal aji. Bagay la pa ka rete konsa, fò Jerry vini. E nan lari a l ye, l ap bwè kleren a chemizèt sou li. Konsa bagay yo ye. M panse sa pa, sa pa, sa pa, sa pa nòmal non. Ou pa panse paske papa w te gentan asepte? Papa m asepte pou l vin lakay la, m rele l, li di m l ap vini. E jodi a lè m ap ret tann li m pa janm wè l. Konnen Fara, sitou Fara menm tèlman pale mal a papa m, li menm arive di papa m konsa, o, jan m vole l pa vole konsa. Ou konn jan papa m ye. Papa m manke fou nan sa. Landjèz wi l ye. Ou konn sa? On ti landjèz li ye. Si w koute tifi sa, gade, w ap kraze l nan lari a. Pa okipe l tande. Bon Fara e pa zanmi w li ye pou l ap di w tout bagay sa yo. Pa okipe tifi a tande. Kòm Stanley a dèyè Jerry n ap tann li tande. Ki Stanley la menm? Pou mwen si m pa wè madanm fòkè a lakay li a la. Oh oh sa k pase misye la? Yo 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 sa k gen menm? Yo yo. Yo, Jerry, sa k pase? Sa k pase? Yo, misye ap bwè, misye sou, men. Non, men pa bwè, men sa k pase, men? Yo. Yo, misye ko la, men, se Pedro ap tann nou, men se Pedro ap tann nou. E Gabriel ap tann nou, tout moun sa ap tann nou, men misye cho, men. E pa la m ye? E lò, e men, gade eta misye, men, misye ap bwè, men. Sa k pase, men? Sa k fè w eta sa konsa, men? Sa gen la? Yo, sa k pase, men? Sa k fè w eta sa konsa, men? Gaby ap touye m. Kòman Gaby ap touye w la? Sa k pase? Gaby ap touye m. Sa w genyen, menm? M te esplike w. Mwen m te esplike w. Non, pa te esplike w, te di fanm nan ansent, men sa k pase, menm? Bon, ti vèmin yo rele pou Farah. M rankontre avè l. Fanm nan di m se pou yon lòt nèg li ansent nan lekòl la menm. Wè, men misye ap pran pawòl Farah menn. Farah jouda li ye papa. Yo banm di w sa Farah fè. Bon moun ap kriye a menn wè. Misye ap kriye menn. Misye ap kriye. Bon mèsi w papa. Wè, wè, bay pawòl la, pawòl m gen fanm lòt bò a, konn kiyès ki ta di madanm mwen sa? E Farah k al di madanm mwen sa. Wè Farah, e sa l fè nan zòn nan, fè tripotay sou moun. Farah wi. Wi, pa okipe Farah, yo bon, ann ale tande bas. Ann ale. Ann ale ka madanm fanm nan ap tann nou menn, fanm nan ap tann nou menn. Nou te di li ap kriye men, ann ale papa. Yo. Men mwen la m ye menm. Ann ale, ann ale papa. Ann ale papa, fanm nan ap tann nou. Sa w t ap fè, ann ale. Fanm nan ansent. E pa pou yon lòt nèg menn, m pa ka met pye m, yon fanm m tèlman renmen. Monchè, Farah e manti l ap bay. Bon, Farah tèlman jouda, Farah al di madanm mwen konsa m gen fanm lòt bò. Yon bèl pitit fi l pral fè mwen menn. M mèt achte tout bagay menn. Ann ale, ann ale frè. L ap di m ann ale menn. Monchè, fout ale tande menn. Yo, ann ale, ann ale frè. Yo, ann ale menn. Men misye chita la menn, ann ale, ann ale frè. Men gad sou bòs. Ann ale, ann ale. Non tete menn, misye okipe Farah menn, ann ale. Ann ale, ann ale papa. Misye okipe Farah. Yo, sa ki gen konsa menm? Yo, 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 m ap antre non, papa. M ap antre menm mete w la, papa, ranje kò w byen, papa. Mete w anfòm epi ale, papa, yo. Ale! Ok. Ok, baz. Yo, se sou mwen menm, ale. Ok. Vini wi, nou pa ka pou sa l ap vini. Men li mache pran l paske li pa merite. Jerry, sa w fè m la Jerry, m ap tann ou Jerry, papa m ap tann ou, sa w fè la Jerry, sa w fout fè m la Jerry, ou pa ta fè m sa Jerry, jan m pran konfyans lan Jerry, sa w fè m la Jerry, ou mechan, bliye m tande, bliye m apati de jodi a, bliye si m te nan vi w, bliye m. Fè sa m di w nan bliye m Jerry. Ou mechan, ou pa ta fè m sa Jerry. Tande, m fout mete w deyò la, pa la papa fout ouvè dan w reponn. Ou te fout konnen vwa l pran fire, m fout ou deyò la, m pa fout vle wè w nan vi m ankò. Ah Bondye! Nan konbyen pwoblèm m tonbe non Senyè. Farah, ou menm ki mete m pou di m li ansent pou yon lòt nèg. Fanm nan pa ban m tan pou m pale non Gaby. Ou menm ki fè sa. E fini m vin lakay ou. Ou fout m deyò.